Men loko wi manman. Loko loko an bèt. Mezanmi m gon bòn nouvèl pou nou. M te di nou feyton à la recherche de ma fille an lage, li lage deja. Yon sèl bagay pou fè pataje l. Pase gon bèl kado yo pral bay la, m ta vle se ou k genyen l. Kado a byen senp. Li son iPhone 12 Pro Max. Mezanmi, Haitian Vibe Production pa konn pa pale met la. Konprann se mwen Loko k di l. Si w ta renmen gen iPhone nan, Pataje feyton an. Pataje l sou Facebook, sou WhatsApp, tout kote nèt, sou TikTok, fè ti videyo avè l. Ou konprann? Toujou kòmante. Ase fè YouTube bay posiblite depi moun nan kòmante, y ap wè l. Depi w tou kòmante, yo annik klike sou kòmantè w la, Angelo ap wè l. Sètadi, lè tiraj la, depi non soti, ou gon iPhone 12 Pro Max 256 giga. E mwen Loko k di li, dayè m nan feyton an, tout moun ladan l. Depi se aktè k gen nan peyi a, tout ladan l. Degaje pataje feyton an sou TikTok ou sou tout bagay yo nèt. Epi sa w tande a, ou gen iPhone nan. A se mwen m pataje l. An tande ou ban m manje. Loko loko, an bèt. Gad dòmi, anyen l pa ka fè non. Hein! Sa w te bezwen al fè m anndan w touye m? Wè la e dòmi k nan zye m sèlman. Oh! Se li? Pitit fi m? Ok, ok. Nou mèt chita. Kòman w ye menm? Ou anfòm? E pitit ou a? Kijan l ye konsa? M wè li fly. Mwen konprann ou Sendy. Men, m ta vle w admèt ke se mwen menm ki manman w. Ou konn tande moun gen de manman? Se gè! Mwen depi lè m leve m konnen manman m, m leve a manman m, m grandi a manman m, jiska mentnan m ap viv a manman m. M pa konnen kisa w atann pa manman lè w di se ou k manman m nan. Men bon fay. Mwen konprann sa t ap toujou difisil pou ou, pou fè 17 an ap viv avèk yon moun pou jounen jodi an pou ta annik rete pou yon moun debake pou l di l se manman w. Men mwen vle w konprann mwen. Mwen te fè sa se paske m te vle yon byen pou ou. Ou te fè kisa? Se ki ou ye? Sendy, m ap eksplike w. Mwen te gen 16 an. Mwen te renmen ansanm avèk papa w ki rele Djino. Li te arive ansent mwen, li di m fò m jete timoun nan. Mwen menm ki konnen jete timoun, Bondye pa aksepte l, mwen te blije fè w. Men lè m te fin fè w, a laj de 16 an, m pa t gen chwa, m pa t ka okipe w, m pa t vle w pase mizè. M pa t vle w mouri nan bwa. Mwen te oblije al kot Mimoz. M te di Mimoz m ap ba ou l. Li te di m gen yon sèl kondisyon pou l ka pran w, pou m te ka sove w. Se te pa janm konnen ki kote w ye e ni mande kote w ye. Men, pandan tout tan sa, m te toujou panse avè w. Kè m te toujou ap rache. Bro, pwoblèm nan pèsonèl menn. Kòman sa? M oblije kite la m al Sendomeng menn. Bonè konsa? Frè m, si m te ka rakonte w pwoblèm mwen genyen, m t ap rakonte w li. Bon apèn m kwaze avèk madam nan epi ou gentan ale san w pa gentan jwenn pitit la. Epi e nimewo dam nan pran an? Ou pa vle pitit la? Frè m, ou wè pitit lan, li enpòtan pou mwen. Li kite enpòtan dèyè. Dayè se premye san m. Ok? Epi ou pa menm jwenn li ou prale? Frè m, tande m pito non menm. Men pwoblèm m ap andire a tou, fò m kite isi pou m al Sendomeng. Ou tande sa m di a wi? Ou granmoun. Bro, misyon pa ka ret kanpe la. Ou oblije kontinye misyon an bro. E frè m ou ye, baz. M konnen ou pap di m non. Wi m pap di w non. Men, premye kondisyon pako akonpli. M ka gen pwoblèm lajan avè w? Ditou pa. Epi, pou sa w enkyete? Men mèt la fò w gon mo donè tou wi. Zanmi, m pa t antre Ayiti pou m te fè tout depans sa. Pa bliye, lotbò a san pèso nou touche. Lè w vin isi, pèso pa vle di anyen non. E pa ameriken k nan men m non frè. Ou pa t kache an ameriken avan w vini? W ap bay blag kounya. Bro, men sa w ap fè. M ap tèks ou nimewo manzè. E m ap pale avè l tou. Mwen vle w make sure ke rezilta a tonbe jan m bezwen l lan. M sot nan zantray mwen. Ou panse m t ap lage w fasil konsa? Si m te kapab? Men non. M t oblije marye a mari m. Tout kote m pase yo di m p ap ka fè pitit. Mwen pa t gen chwa. M te sèmante devan Mimoz di m p ap janm mande pou ou. M oblije al kote l. Tout sa m di l, tout sa m fè l, li pa vle pou m rankontre avè w. M fè tout sa m kapab pou m rankontre w. Men jounen jodi a. Lè m pran san m, mwen pran tan m, mwen tande w la, nan panse w, ou di m kwè w wi avèk riz ou a. Ou pa t gen le chwa, ou te gen 16 an, ou te gen 16 an, ou te prè pou te gen mari, men w pa t prè pou te leve yon timoun. Bon m di w byen madam, kòm m tande w di m ou se manman m, se li menm menm mari w lè ou marye a ki te di w pou te jete m nan? Oh non. Nan ki skandal piblik m tonbe la? On lòt. Ouff. Nou konnen bagay sa twòp pou mwen. Li twòp pou mwen. Wi men m sezi wè tou e pa sa k twòp pou ou non. Men tout chenn sa k nan kou la pa twòp pou ou. Fò m di mwen gen nenpòt 4 ou 5 la. Cheri silvouplè. Li prèske toutouni l ap mache nan lari a pa vre? Mari w la genlè trè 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 obsede pa mwen. Paske li te rive nan pye m. Ban m di w byen kòm tout ou te fòse m fòk mwen te kontre avè w. Li t la l t ap mete m cho. M te chwazi fè l. Daprè tout sa w fin di m, m p ap di ou se manman m, m p ap di non w pa manman m tou. Sa se ou k konnen. Men mwen menm, depi lè m t ap leve, m te gen yon sèl manman. Jan w di m li an, m pral pote l ba li konsa. Daprè sa l di m, bon, m a yon ti jan analize ka w la. Men m poko ka di w anyen. M pa kwè l ap ban yon bon rezilta. Pase m al lakay li pou m al pale ansanm avè l, li repouse m. Mwen ale a mari m, li fè menm jan an. M pa kwè l ap ba w verite, Sendy. Ou konn manman m plis ke m konn manman m? De ki manman w ap pale la? De M flou. Manman, manman, manman. Depi lè m te vin la m di m pa kwè konn gen de manman. Hum! Chaje. Sa vle di jan w di m li an m pral pote l ba li konsa. Daprè sa l di m, m pa konn sa e mwen, si se yon moun ki te annik ouvè pye l pou yon pitit epi l pa t ka okipe l, jan w di a. A se yon misil ou lage la a. Silvouplè! Ou tande sa m di a? Wi sa w di a wi. Kòm se patnè m ou ye. Malgre ou ka dwe m men. M pa renmen lè w di dwe a, kòmsi m p ap peye w. Ou wè telefòn m gen nan men m? Menm sou WhatsApp m p ap ka pale. Wè? Sa vle di, sou sa w konn rele m nan wi. Sou sa m rele w la wi. Wè konpayi isi, yo merite kòd wi. Ou rele m sou sa, yo kite w jwenn mwen. Oh, kòman m pa jwenn ou la? Met nan pòch ou pou m ba ou l. Mwen m panse se kòb a w ta ban m la pou m tou al achte yon lòt telefòn pou m ka itilize. M ap voye tout bagay pou ou kach. Ou wè lè w jwenn lajan an, an ti monnen, sa bay pistach. Ou wè lè w jwenn li an kach. Ou wè lè w jwenn li an kach, w ap kachte yon bagay e sa ap make istwa. Ap ban m espwa. Bro, e frè m ou ye, ann ale. Men sa w ap fè m. W ap make sure ke ou jwenn timoun nan, epi depi tout bagay tonbe, mwen menm m ap antre pou m fè tout sa m gen pou m fè. Frè m, pwomèt mwen w ap travay darachpye kòmsi m te la. Pa gen pwoblèm. Se patnè m ou ye, m pa ka trayi w e m p ap janm trayi w. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m vini. M pa vle di m ap ogmante kòb ou ankò pou w pa panse e blòf m ap bay. M di bagay sa twòp. Men, men, veye pou m pa nan kont. A, frè. Paske ou ka panse ou dyaspora m p ap jwenn ou. E ou pa ka pa vini. Nou ka gentan kwaze avan m ale, konsa tou nou dwa pa gentan kwaze. M ap pale. Pa gen pwoblèm non. Anpil love wi. Se travay m ogmante ankò wi. Kèt! Bon. M pral travay. Paske dam nan, m gen kontwòl li deja. Fò m jwenn li kanmenm epi pou m fè lajan. Paske moun k ap travay pa konn pèdi batay. M p ap sispann travay non. Di nou. Nou ka wè m konvoke nou nan espas sa. Dabitid, se nan biwo m toujou fè rankont avèk nou. Si m gon meeting, se la m toujou fè l. Nou ka twouve sa biza, men m oblije fè rankont lan la avèk nou, pa mezi de prekosyon. Dènye moman sa yo la, m ap resevwa gwo menas pa rapò avèk biznis lan. Gon moun ki rele m nan telefòn, li di m si m pa fèmen biznis lan, l ap fèmen l jan l kapab. Oh! E l menm di l ap tire m. Oh papa, m ap mouri avè w! M ap mouri avè w, wi! Oh! Non! Tèlman twouve sa biza, m oblije fè yon ti fèmen biznis lan, byen ke m te gentan di m ap chanje espas, m ap chanje lokal, men m pa ka kite nou al nan biznis lan kounya. Paske m pa konnen kiyès k ap veye nou. N ap toujou touche chak kenzèn nan? N ap touche nòmalman. Ah ok. Men! N ap fèmen. Semèn sa nou p ap travay. Wi. Paske fòk nou pridan. Ah ok. Yo toujou aprann mwen, se mèt kò ki veye kò. Mwen menm patwon, sa m te ka di, Se vre m te bay 2 timoun yo adrès lan, men m pa kwè timoun yo ap fè sa. Ou pa kwè? Non. Enben se ou menm tou ki koz. M pase m pa ka konn kiyès ki dèyè tout bagay sa yo. Nou kale yo, nou mete yo sou bon chemen. Kounye a yo gen dwa peye kèk moun la epi pou n bay. Gen dwa e nèg vilaj la tou patwon. Depi lè nèg vilaj sa antre isi a la ba yo vin divize nan men nou. Mwen menm, mwen menm pa gen fanmi, pa gen fanmi se la m manje, la m bwè, epi menm m di nou sa. Ou pa ka ap akize nèg la paske yo zòn pa fè moun menm. Silvouplè! Silvouplè. Èske ou wè nan ki eta ou mete manman w? Ou ka, jan w te antre la menm nan. Omwen li chache rekonèt ou. Papa w pa chache fè sa yo non. Sa yo di k papa w la, wè l chache rekonèt ou. Wè nan ki eta w mete l? Ou gen pou gen pitit, w ap santi doulè a. Rektifikasyon, Manman m di m papa m mouri. Sa vle di m pa ka gen papa. Non, m pa konn dosye w an manman papa m pa konn. Dayè papa w la pa t fouti yon bon moun. Kiyès papa ki t ap fòse yon fanm bay pitit li konsa di l pou l jete l pou l abandone pitit li? Kiyès manman tou ki t ap chwazi ouvè pye l pou l fin pran yon timoun, aprè sa pou l fè l, aprè sa pou l bay yon lòt moun li, pou l di konsa, o l pa t ka okipe l. Bon l te ka ouvè pye l pou l te. Yon manman ki fè erè e lòm nou ye nan vi a sa genyen. Ou poko janm fè erè nan vi w? Ou ka fè yon jan ou pran m ou mete m deyò la, kòm se ou ki mennen m la. Men jiska prezan alafen kisa w deside fè? Yo pa di dam nan anyen non. Sa m pral di dam ou an, ki pran pòz k ap kriye, m pa konn kote l jwenn dlo sa l detere l ap kriye a. Sa m pral di l? Dam nan di se li ki manman w ou pa wè kisa pou w di l ankò? Ou kanpe avè l? Se pa kesyon de m kanpe avè l, men pou sa m te mennen w la, jiska prezan nou pa di anyen, nou plis fè pale anpil. Sindy, si m pa t renmen w, menm jan papa w te di m jete w la, m t ap oblije jete w. Se paske m renmen w. W ap ensilte m, zantray mwen ap rache. Se manman w mwen ye. Sa w atann pa jete? Kijan pou w te jete m ankò, si se ou k manman m vre? Ok Sendy, kòm ou di ou pral kote Mimoz, al kote l. Pase m kwè li ka ba w verite, ok. Lè w te jèn ou te tcheley konsa? Ou ka retire m la? Pi kalme w non, sa w genyen? Sendy! Antouka li pat peze kou li fò li pa twò grav pase sa non, si wap respire gaz sa li pase pat peze kou li te touye w. Ey, te gade wè granmoun sa pa ka leve yon timoun. Men timoun nan plen chèn nan pye l. Met tout vant li deyò. E l ap pale an limena. E 17 an gen l poko ka limena. Ou gen pou wè, li pran kannòt, pran gèdè nan men tout nèg nan zòn nan. Yo ka fè bibil sou li jan w wè l ye la. Jan m wè l anlè sa la. M ap fini. Se pa konsa m te panse li t ap resevwa. Oh men paske w te twò nayif, ou te panse bagay yo t ap vini dous? Nan ki bon peyi? Ah ou abandone l, 17 an w chache rekonèt li, pou l te kouri vole sou ou konsa. Nan zye pa l ou se pi gwo vèmin, ou abandone l. Sa sifi. Pa fè m konprann ke ou t ap gentan, bon, ou gen chans li vin la. Sa s on bon debi. L asepte tande w, sa s on lòt ankò. Li di l pral rapòte sa w di yo bay manman l, moun li estime k manman l lan. Donk ou wè nan sans la, li kite yon pòt ouvè pou ou la. Li ba w chans la pou kapte legèn. Donk se pa kriye a, ap yenyen devan l lan ki pral chanje anyen. Mete grenn nan mounda w, mete fanm nan fanm ou. Jan w konn fout men sou mwen pou m ba w bagay la, fò w ka fout men tou sou lavi a, sou reyalite a pou debat pou gen pitit ou bat. Kòmanse nève m la, se m wè e chichi w ap fè la, yon moun k ap kriye w pen a kafe. Ban m ba w la. Patwon, Vwala. Ban m di w yon bagay. M panse ak yon bagay la. Sa k pou di w e pa bagay la w te ban nou chache a, moun nan w te voye nou chache a. Ti bebe, e, Foto Patrick te vin Timoun ki nan men w lan. Wi. Timoun ki nan men w lan. Patrick, si gon bagay, fò w di nou. Patrick. Oh, e, m sanble gon kadejakè. Patrick, ou pa panse sa menm? Non, m pa kwè. M pa kwè. Bon. Pa gen rapò. Moun pa konnen. Ou sispèk. Nou pa pral akize pyès moun. Sèlman, m te vle fè nou konnen ke n ap resevwa menas. Nou pa pral nan, nou pa pral nan biwo a pou nou. Nou fon ti fèmen l, pa al travay. Pridan. Paske nou pa konn kiyès k ap veye nou. Non, wi, pa manti. Ok? Wi. So, kòm nou p ap travay, nou p ap touche pou semèn sa. Hein? Kòman? Nou p ap touche. Ou koz sa wi! Ou koz sa, kenbe timoun nan nan men w. Enben, si m al peye nou, kijan m ap fè peye nou si pa gen travay? Ou gen rezon. Enben, ok. So, nou ka rantre lakay nou. M te panse nan rezèv ou genyen ou te ka jere nou yon bagay. Rezèv la pa gen rapò avèk nou. E men patwon, e manje ou te gentan kòmande. Ok, pa gen deba k ap fèt, tout moun rantre lakay nou. E patwon, e manje a? Rantre lakay nou. Patwon fin pale. Ou pa serye non. Sa k di la rete antre nou, ok? Pa gen pwoblèm patwon, fin pale. Wi pa gen pwoblèm patwon, se ou k koz bagay sa wi. Se ou k koz. Sa m koz. Ou k koz. Vin bat mwen. Vin bat ou. Ay touye la. Mezanmi gade depi maten Sendy pran lari li pa janm rantre e menm rele l pa rele m map rele l m pa ka jwenn li ouff piga e bagay manman sa ki fè pitit la kite kay la non Bondye piga l kite kay la non janm fin abitye a pitit mwen sa oh Bondye ou fin banm pitit la men kounyea kon pitit la gen 17 ans men kounyea m pa ka konprann. Yon bagay manman antre isit, manman vini, kounye a menm ap toumante lespri m ansanm ak lespri pitit la. Sa m ta fè la? M pral rele Papouch kanmenm wi, fò m rele Papouch pou m di Papouch sa. Alo Mwen la wi papouch mwen la Pitit depi maten Sendy li kite kay la li pati wi M relel m paka jwenn li non li pa menm relem tou non M pa konn se bagay manman sa kap toumante lespril non mwen menm menm jan mwen menm m santim m cho m frèt papouch m pa bezwen diw. Bagay ooh bagay sa domine m anpil mè wi humm wi m pa kapab m pa kapab papouch humm m di w depi maten l kite kay la l pa janm rantre m pa konn kote l ye non m pa konn kote l ale non. Bagay la toumante m, bagay la toumante m, li boulvèse m papouch. Genlè m ap pèdi pitit mwen an, m pa ta renmen pèdi l non, m pa ta renmen pèdi l menm. M pa di w kilè sa Toutou te vin poze m kesyon, vin di m li konn tout bagay. Men wi, m te di w sa. Pi, ou kwè Toutou k ta al rele l ta al di l yon bagay sa? Men m t ap bwè yon tas kafe anmè avèk Toutou. Enhen. Enben oke. Oke. N a pale. Oke, bye. Mezanmi, piti la pati depi maten m pa janm wè l. M rele l m pa ka jwenn li. M pa konn sa pou m fè non. Patrick, ou konnen ou pa moun, e ou pap janm moun nan vi w. Si w ka kache m tout bagay sa yo, sa vle di ou konn tout verite sa yo, epi ou la w ap kouche m, epi w sere verite sa yo. Ou konn sèl sa m ka di w, apre de jodi a mwen avè w, bliye si te gen yon relasyon antre nou tande. W ap pale de swadizan dam ki manman w lan. M pa konn anyen non. M pa konn anyen, anyen, anyen. E kwè se ou k aprann mwen sa la. Ou konn ou rizye anpil. Ou pa konn anyen non. Ou pap janm konn anyen tou non. Sèl sa m vin di w la. Kòm mwen sot kontre a dam nan, li eksplike m yon bann bagay. M pral kot manman m, m pral klarifye sa. Ou wè si se ta vre, m ap rayi w anpil. Oh oh! Lè w di w ap rayi m nan, nou ka toujou ansanm ou rayi m. Di m, di m byen. Mete m klè. Paske ou konnen se fanm mwen ke w ye. Pa konn afè wonn pòt. Hein? W ap avè m epi w ap rayi m. Pale avè m. Entre nous, c'est fini. Ho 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 ho! Sendy, entre nous, c'est fini. Nou sa a, li pa pran S. M espere ke nou sa a, sèl ou menm ki ladan l. Konn sa k pase Sendy? M espere se jou ap jou. Paske wè ou menm, m p ap pèdi w konsa konsa. Se fanm mwen ke w ye. Kidonk, repanse bagay yo. Oke? Repanse bagay yo. M gade w, ou fè m lapèn. Oh oh. Franchman, ou fè m lapèn. Kòmsi ou menm Patrick ki te ka rive nan eta sa? Kot lanmou te konn ap pran pòz ou gen pou mwen yo? Pou w ap kache m yon jan de verite konsa? M bat ou? Ouch. M ba w manti? Ou ban m degou. Sendy m ap di w yon sèl bagay. Si w konn kiyès yo rele Patrick, wè, pita m bezwen w la. Si w pa vle anyen mal rive w, pita fè m jwenn ou la tande. Franchman, pi gwo erè m fè, se te vin kote w la pou m vin pale avè w. Men m te vle mete w okouran ke mwen avè w pa nan relasyon ankò tande. Pi gwo erè madanm mwen fè, se paske l te vin kote m. Ebyen pi gwo erè ke w fè, se erè w pral fè a. M pap di w anyen. Mo madanm nan retire l nan bouch ou. Sanwont. Sendy! Sendy! An! Sa se tout bon? Pa gen pwoblèm. Sa vle di Sendy kite m. Mwen Patrick. Ou konn ak kesyon m ap fè. Pa gen pwoblèm. M pral jwenn avèk MH pou m tire tout bagay. Ok. Pa gen pwoblèm. Sendy kite m. Pa okipe w tande Sendy. Bouke wè konn ak kiyès w an afè la.